M kwè m tounen jis nan dezyèm semèn janvye. M fè janvye, epi kowonaviris kòmanse ap fè aparisyon l, loksidan poko enkyete, epoutan Lachin gentan gen gwo pwoblèm, menm yon vil ki rele Wuhan gentan fème parapò, yo mete nèt an karantèn tout moun ladan parapò a tout lòt vil ki egziste yo. Epi dikou, janvye fini, kounye a m di, m toujou gen Leyon, m te toujou gen Leyon avèk mwen, m toujou al chèche oubyen l vini, oubyen m al chèche lòt zanmi m yo, doktè ki nan IDNH la, bay mesye dam dyaspora yo, tout nèg yo toujou avè m, tout nèg Frantz Delice yo, m toujou envite jèn gason yo vin pale pou la dyaspora ayisyèn. E sa, mwen menm e konsa m ye, se jèn mwen toujou ap chèche tout kote. Se la, m wè yon jèn sou rezo sosyo yo k ap pale peyi, m di, enben, m ka envite jèn sa. Premye fevriye 2020, m wè jèn nan sou rezo sosyo a, m envite misye, m di misye vin nan emisyon m Dènye Kalkil. Epi misye renmen emisyon an, epi dikou, an semèn pwochèn, m envite misye avèk Pascal Adrien. Sa vle di 2 fwa, sa vle di, si m konn yon nèg, fevriye 2020. Èske w konprann? Fevriye 2020 ki sot pase la a, epi dikou m envite jèn nan, nou vin pale, nou vini nan emisyon Dènye Kalkil. Men nou pale sèlman, chak samdi m voye sijè yo ba li, m di men sijè yo, e prepare w davantaj, randevou 7 è PM. Pa janm gen lòt relasyon ankò. Ditou. Bon, m pa konn jèn nan, on jou nan vi m, m poko rankontre l, m poko janm ba l lamen. Èske w konprann? Epi m te konn pale 2 fevriye a jounen jodi a nou pale chak samdi, chak emisyon m pral fè le samdi an maten, m gentan kouri voye sijè yo ba li, m di, monchè, e pwen sa yo nou pral debat aswè a, prepare w davantaj. Sèlman sa. Aprè, se pandan m sot nan radyo Écoute FM de Montréal la la nan mwa sa a, ke mwa jèn nan nou pale chak jou. Men nou pa janm pale ke nou gen yon mouvman ansanm, nou pa janm pale ke m apateni avèk yon estrikti ke li apateni avè l tou, nou pa janm pale sou dosye sa a ditou, rien n'écrit nulle part. Jan nou wè m di nou an. Men sèlman m konnen m gen yon gwoup Telegram, yon gwoup WhatsApp, m di teknisyen m kreye, teknisyen an kreye, moun yo anvayi l yon sèl jou l plen, epi nou diskite a jèn nan, m di jèn nan men kreye gwoup Telegram. Epi jèn nan kreye yon gwoup Telegram, m di m ap voye moun yo ba li. Sèlman sa, sèl relasyon nou sa, nou poko wè ni an pent ni an penti. Menm relasyon m gen ak Rod Joseph, se menm relasyon an m gen ak zanmi an, san pwoblèm. E m tande yon pakèt pale anpil, fè bwi, Morvan kraze mouvman, Morvan te asosye a tèl. M pa janm, m pa konn si lajenès konprann mouvman m ap mennen an. Mouvman m ap mennen an, m panse ke l twò pwòp pou l nan ti bagay detay, pou l nan ti wololo, telolo. Konprann? Mouvman sa a, se mouvman lajenès li ye. Se mouvman sa a, se yon mouvman ki pral oryante tout jèn gason, jèn fanm ki gen nan peyi a, menm ti granmoun nou yo, pou nou clean sosyete a, pou nou clean peyi a, pou nou clean enstitisyon nou yo, avèk de nouvo espri, avèk de nouvo talan politik, de nouvo talan sosyo e de nouvo talan de moun nan tout kat kwen peyi Dayiti, menm o nivo de dyaspora a, pou nou mete Ayiti kote nou vle mete l la. Pa gen lòt detay ke sa. Mwen menm, on sèl separasyon m fè pou ane a, m fè on separasyon sèlman avèk Radio Écoute FM de Montréal, men se pou plis sekirite m ki fè ke separasyon an fèt. E m pa janm gen pwoblèm avèk responsab Radio Écoute FM de Montréal la, m pa janm gen pwoblèm avèk pèsòn. Lajenès bay lajan l, li ranmase 10 000 dola l, li di ke se pou mete radyo tribinal pèp la sou pye, epi yo pral mete radyo k ap jije tout moun ki malonèt nan sosyete a, e li k pral sou pye la. Anpil bagay prèske fini, sa k kòmande poko ka rive, nou jis ap ret tann yo. Men lokal lajenès la fin pentire, y ap fè dizay, e tout materyèl andedan radyo, tout a 80 pousan, tout materyèl la, epi aprè, kisa k genyen? Lajenès pral wè resi tout sa n achte sou paj Bat Bravo pou Lajenès. Si pa genyen rete, n ap wè pa genyen rete. Si genyen rete, n ap wè genyen rete. E konsa l ye. Nou gentan rele konpayi telefonik, konpayi entènèt ki pral ba nou entènèt antrepriz. Nou gentan anrejistre mouvman nou Bat Bravo pou Lajenès Inc. O nivo de anrejistrè di Kebèk. E Radyo Bravo Lajenès pral sou lobedyans enstitisyon sa a ki se Bat Bravo pou Lajenès. Nou fè tout afè nou legal pou ke nou pa nan pyès makakri, pou ke nou pa nan pyès dezòd pou nou vyole lalwa isit nan lakou Kebèk. Sa vle di nou poze, men nou nan bòn wout. Se sa sèlman li ye. Pa gen detay. Si nou wè Morvan John Colem pa avè nou maten, midi, swa, se ke l soti depi maten nan achte materyèl, nan pase chèche teknisyen, paske moun mwen yo pa gen machin, fò m ap vire tounen nan tout bouk la pou m al tcheke yo. Ou konnen nou nan yon kontèks de kowonaviris, gen ti pwoblèm, depi w rive fò w pran liy, e pa Ayiti ou ye VIP, voup, ou rete ou pran liy, tout tan moun ki devan w nan pa gen pa antre, ou menm ou pa ka vin fè fòsing, chèlbè pou w ap vin antre. Se konsa frè. Epi tou, nou jere sekirite nou yon fason. Ou konprann? Li pa yon sekrè pou pèsòn ke gen anpil kòb sou tèt Morvan John Colem. Hein? Li pa yon sekrè pou pèsòn. Gen nèg la, depi Morvan John Colem tonbe, li menm li tou rich. Nou konn sa deja. E nou konnen anpil nan yo. E genyen k an vizit jiskaprezan kowonaviris bloke yo nan lakou Monreyal. Sa vle di, se mouvman la, bat bravo pou lajenès, li twò gwo, li twò plase o timon dè zafè pou l ta antre nan jere ti dezòd bagay pèsonèl. Mouvman gon objektif, e objektif la, se chanjman, ou konprann, se chanjman ki pral pote nan sosyete sa a menm ki fin peri, ki fin pouri. Se sa sèlman. Se sa sèlman li ye. M tande, gen de voice m tande, Morvan John Colem strese, Morvan John Colem pa ka peye kay. N ap janm konsa. Konsa, nou se moun ki travay di, e tout frè sè nou konnen nou travay di tankou bèt. M te ou di nèg sa mwen menm, e mwen gen mwens mwayen nan fanmi m. M te ou di yo sa, m gen 10 frè sè, m gen mwens mwayen, e si m gen mwens mwayen, se pou Bondye, Bondye k fè l. Èske w konprann? Ale di m di w don nèg, e pil bagay nèg ap ofri maten, midi, swa yo, si m pran yo, m pral wont, m p ap wont devan lajenès. Ou konprann? M pral wont devan lè frè e devan lè sè. Èske w konprann? Mes frères et sœurs, e devan yo m pral wont. A yo pral di, ki lè w te gentan fè kòb sa a? Tèl bagay. Si gon maryaj, m p ap ka vini. Si gon fineray, m p ap ka vini. Si gon fèt, m p ap ka vini nan fanmi an. Paske m rich. Ki lè m jwenn li, kisa m t ap fè m rich sa a? Ayiti e pou nou, m te ka rich, paske nou pa ka fè m anyen. Men m gen yon seri de moun, fò m jere sinyati yo. Sinyati yo se Morvan, yo pa t janm fè tenten yo menm, m pa gen dwa pral sal pa yo a. Paske si yo te konn sal li, m pa t ap ka vin devan nou la. Gen nèg ki t ap fè postè la, te vòlè yon kabrit, frè l la te vòlè yon kabrit, yo t ap mete l, yo t ap mete l plake. Ou konprann? Yo t ap mete l plake, e m t ap kanpe sa. Ou konprann? Pyès moun. Enterè pa m, pa enterè pati politik, pa enterè kandida. E si pou m kandida, fò m netwaye tèren an avan. E netwaye tèren an, se a distans pou l fèt. Pou n sèvi ak dyaspora a, pou n sèvi avèk jèn gason, jèn fanm ki sou tèren politik peyi Dayiti a, epi pou n fè netwayaj la, pou nou yon parlement de la jeunesse. Parlement de la jeunesse la, ki se bèso demokrasi peyi a, pou nou wè l kanpe kèlke pa, epi dikou pou nou wè se de jèn gason. Gen moun ki pa renmen lè m site non, men m renmen jèn. Ti jèn mwen yo, tankou ti Etzer Emile mwen yo, ti Pascal Adrien m yo, ti Jòch m yo, èske w konprann lòt ti jèn ki ANDC m yo, jan zanmi m nan rele k renmen ekri a, m bliye, e ti jèn mwen sa yo m bezwen wè anndan parleman, yon parleman k chaje ti jèn talantye, epi dikou yo ret anndan yo, y ap fè pwopozisyon de lwa, epi bat bravo pou lajenès menm, ap kanpe la pou l ap siveye yo ak tout jèn gason, jèn fanm, epi kenpòt pwopozisyon de lwa, se voye l pou bat bravo pou lajenès menm, avèk ekip ekspè l yo. Ti mesye yo la aktyèlman la ki nan Inivèsite Monreyal, ki nan UQAM, ki nan Concordia, ki nan McGill, epi pou nou chita avè yo, pou nou pran lòt ti ekspè nou yo ki Sòbòn, ki nan Inivèsite Pari, k ap fè doktora nan Bòdo yo, epi pou nou poze, pou nou chita, pou nou gade èske pwopozisyon de lwa sa a, li nan avantaj seksyon kominal yo. Pou nou wè èske li nan avantaj depatman yo, epi dikou, w ap wè nou tout statiye sou li, epi pou nou fè reyinyon ak tout depite nou yo, epi pou nou di bay kowòm, epi baton, vote, epi voye palè nasyonal, e moun k ap nan palè nasyonal la pa ka pa pibliye l. Paske lajenès di l bezwen lwa sa a, si nou vote l o nivo paleman, vwala, beng, nou wè l pibliye. Ou konprann? E dèyè sa nou ye, medam, mesye. Nou pa dèyè nan anyen ankò, non. On live m jis fè, pandan ke di, gade, yo tout ap fè sou rezo sosyo, Morvan John Colem plen, m sot Etazini, m an karantèn wi, lè m pale a. M an karantèn, m pa al travay, n ap tann wi. Nou poko konn ki sa k pral genyen alavni, non. Epi dikou, m an karantèn. Lè sa, menm mouvman bat bravo pou lajenès sa potko fèt, non. Live m ap fè pou m ka kenbe fanatik Ayiti toutouni m yo. Ou konprann? Menm paj non, m potko gen. Menm paj bat bravo pou lajenès non, m potko gen. La nan mwa davril la wi. M sot Etazini nan mwad mas, m kontinye ap fè live an atandan 14 jou karantèn mwen an, isi kote yo mete m an izolman fini, epi aprè 14 jou a pou m kòmanse al pran radyo a pou m al frape. Lè sa menm bat bravo pou lajenès poko, menm paj bat bravo pou lajenès poko kreye. E sou paj Morvan John Colin m live mwen te ye nan mwa dènye yo. Ale di yon mouvman ki gen anviwon yon mwa kèlke, yon mwa kèlke jou depi l kreye. Men lajenès anbrase l e m kreye, m fè teknisyen m kreye yon paj bat bravo lajenès, menm mwen menm e pa mwen k ap jere paj la. Epi dikou, misye, lajenès anvayi paj la, yo like li, li fè kenpòt 70 mil moun oubyen 60 mil moun nan menm pa yon mwa, paske yo menm, m pa senatè, m pa atis, m pa anyen, anyen menm, sèl peyi n ap pale, epi dikou, lajenès anvayi paj la, yo, tout sa yo antre lajalouzi che yon pakèt moun. Ou konprann? Sa vle di, paj mwen, gon seri de paj ki la depi 200 zan, yo pa ka fè 5000 moun, yo pa ka fè 6000 moun, paj Ba yo lajenès la menm, nan anviwon mwa, li pase 68 mil moun la prale. Tout sa yo antre jalouzi, patou tèt bagay, e kòmsi Morvan John Colem nan, son, yo, li gen bagay sou li, Lala Kael mete pwen sou li. E sa m tande. Epi dikou, lajenès anbrase mouvman, lajenès ap pase moute ak mouvman, m pa konn anyen. M pa konn anyen, m jis la, m ap pale ak lajenès. Èske w konprann? Kòm mwen menm, mwen menm, m se nèg, mwen menm, si, depi m wè yon nèg w ap pale d'Ayiti, m site non w, m voye tout moun al swiv tout moun. Èske w konprann? Mwen menm, m poko janm gen moun ki voye al swiv mwen. M poko janm gen moun ki voye di, ki ban m mikwo. M di nou, premye moun ki ban m mikwo nan vi m, li rele ti frè m. Èske w konprann? Gutenberg, lè m al Florid. Apre sa ankò, m pa janm jwenn moun ban m mikwo. Modèl pawòl m ap pale la yo pa ka pale nan radyo tradisyonèl. Hein? Modèl pawòl sa yo pa ka pale nan radyo tradisyonèl. Yo soti pou yo minimize Morvan John Colem. Tout sa k ap minimize nou yo, kite yo. M jis rete nan ti bout chanm kay mwen. M di, men yo di m pran pil lajan, m ap fonksyone, m al Lèzetazini Damerik, m plen lajan tèl bagay. M di, wè. M di, wè, men pandan y ap pale, men jodi a 5, menm kay mwen m poko peye. Èske w konprann? Sa vle di, kowonaviris, ou pa ka chita la tout sa w genyen pou w ap kouri bay li konsa konsa. Fò w tann pou w wè sa Leta ap di. Èske w konprann? Ou menm pou w konn jan pou w jere ti finans ou. Paske ou konnen w gen timoun, ou konnen ou gen tèt ou, ou konnen fò w gade pi devan. Èske w konprann? Ou konnen w gen papa w avè w, si gen yon pwoblèm, lè premyè depans, se mwen k ap fè l. Sa vle di, menm si aprè frè m yo pral remèt, men fò m gen yon bagay la ki vle di kèk choz. Se konsa m ye, m reflechi. Nèg yo ap mache di, Morvan John Colem sou kont Leta, Morvan John Colem sou wèlfè, sa vle di m wèlfè, m wèlfè m ret nan gwòsè katye sa. M wèlfè, m ap woule sa m ap woule a. M nan wèlfè, m ap fè, kite yo toujou, toujou kontinye, men Bondye konnen nou menm, e pitit li nou ye. L ap kraze sèkèy la. Sèl sa pou n konnen, medam, mesye. Si Thomas Sankara te fè travay li, Blaise Compaoré pa t ap gen desi de li. Si Jean-Jacques Dessalines te fè travay li, Pétion pa t ap fè l sa w wè l fè l la. Si Chalmay Péral te fè travay li, Jean Baptiste Gonze pa t ap fè sa w wè l fè a. Sèl sa m ka voye ba nou kòm mesaj. Bon! Ann pati, hein.